Si ou gen yon dosye azil oswa panse a fè azil, sa ka afekte kapasite w pou jwenn kat travay Ozetazini. Mwen se avoka Ruth Jean, mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. DHS fèk anonse yon nouvo règ pou yo pwopoze ki ka rann li pli difisil pou yon moun ki mande azil jwenn kat travay. Men sa yo di. Yo di twòp moun ap fè azil pou jwenn kat travay sèlman, e sistèm nan chaje plis ke 1 milyon moun k ap tann dosye azil yo. Yo vle limite ka ke yo konsidere kòm fo oswa san merit. E solisyon yo? Solisyon yo fè li pi difisil pou jwenn pèmi travay pandan dosye azil yon moun an kou. Men ann di verite, se pa tout moun k ap fè azil k ap fè fwod. Gen anpil moun k ap kouri pou lavi yo. Gen anpil moun ki sibi pèsekisyon e ki pè retounen nan peyi yo akoz de pèsekisyon. Men règ konsa ka fè lavi pi difisil pou moun ki vrèman bezwen pwoteksyon. Si règ sa pase, li ka vle di plis tan pou tann pou kat travay, règ yo ap pi strik pou azil e moun ap gen plis difikilte finansyè. Sa se pa moman pou w fè yon dosye azil ki fèb. Ou bezwen bon estrateji legal, bon prèv e yon dosye ki byen prepare. Si ou bezwen èd, nou ka ede w. Kontakte nou nan 954 278 93 32, ankò 954 278 93 32. Mèsi.